An reyalite, moun ki renmen bat li yo ta dwe touche anpil kòb pou sa, wi. Nou imajine nou ki manyè lajan moun ki te renmen bat li yo t ap posede si chak fwa yo te bat li yo te jwenn yon lajan pou sa? Sa k pi mal la, te toujou gon detwa grenn pami nou ki pa janm rate yon jou pou l pa bat li. E sa w wè ki parèt inosan yo, se yo menm pou w pi pè. Yo te konn toujou di lè w bat li twòp, sèvo w ka vin kòmanse mal fonksyone. Alò si se vre, esplike m poukisa k fè moun ki toujou bat li yo se yo menm ki toujou plis pi fò lekòl. Men san manti, pafwa yo konn tèlman bat li, kè m konn menm fè m mal pou yo wi. Paske nan nivo sa w wè klè ke se yon adiksyon. Ti figi l tou blanch, fò w ta di se yon zonbi, epi se lè sa l kontinye bat li toujou. Bon mezanmi, kòman elèv ki chita devan yo fè renmen al bat bòs konsa? Pou yon si gwo travay konsa, poukisa yo pa t janm peye yo? Epi tou, poukisa timoun ki te pi fò yo se yo menm ki te toujou plis renmen al siye tablo epi al bat bwòs la deyò a? Genlè gon sekrè nan pousyè bwòs la ke nou pa konnen. Bon, dènye kesyon, poukisa ou menm ou te gentan panse se de yon lòt bak m t ap pale? M ap tann repons nou nan kòmantè a!